Maître Lucmane Delille, la question qui fait peur. Ou deklare, il y a pas trop longtemps, donk sou Radio Caraïbes, ke CNDDR te soumèt ou yon lis de 11 fanmi ki enplike nan kesyon trafik zam nan peyi a, ki enplike nan kesyon distribye zam, donk sitou nan geto yo. Maten an, nan emisyon Maten Deba, ki 11 fanmi sa yo, Maître Lucmane Delille? E Louko a pa admèt avè m ke antan k'ansyen minis, òm deta, minis de la jistis sekirite piblik, m son òm deta, m gen obligasyon de rezèv, m pa ka di nenpòt ki bagay a bouch mwen, e m pa ka di nenpòt ki bagay. E sa sèlman m kapab di w ki son verite, m ka konfime w, e mesye Jean Robert Dorcéna, pa li menm sèlman, tout komisyon CNDDR yo, e m pran envestiti kòm minis. An jodi an demen m dwe rankontre avèk majorite ladan yo, ke se swa Lalane, ke se swa majò a, ki te vin lyetnan kolonèl, ekskize mwa, ke se swa Jean Robert Dorcéna. E m te rankontre avèk Dorcéna souvan, petèt 3, 4 fwa pa jou, pou m te konprann sitiyasyon an, paske depi avan m te minis, m te toujou tande pawòl sa w ap pale la a, Dorcéna te konn di l, 11 fanmi k ap fè trafik zam, eksetera, ki mete larepiblik an danje konsa. Men, chak maten m rele Dorcéna pou m konnen kisa misye genyen. Sitiyasyon sa gen la, kòman n wè n ka rezoud li? E ki fòmil li menm li genyen? E tout ekip li, m te konn rankontre avè l nan biwo m souvan. E efektivman, misye te soumèt m yon lis de 11 fanmi k ap fè trafik zam e ki nan dwòg tou. Se pa zam sèlman, men yo nan dwòg tou, yo nan kidnaping, yo nan bagay. Donk, m twouve se yon bagay ki achi grav, lè misye di m sa, monchè, j'ai tremblé dans ma peau. Donk, lè Dorcéna ban m lis sa, m di, se yon bagay grav. Donk, e, men kounye a la. Donk, 11 fanmi ki nan dwòg, ki nan kidnaping, ki nan trafik zam nan peyi a. Nan kidnaping, y ap vann zam. Mentenan, e m di ke sa, bon, bagay sa se pa yon bagay senp li ye. E m pran dokiman an, e m ap eseye chèche tcheke nan gadyen m yo pou m fè kont ransèyman, paske natirèlman ou pa ka pran l kòm pawòl levanjil. Fòk ou ale pou fè kont ransèyman pou w wè ki verasite ki nan bagay sa, e sa ki vrè. Èske tout enfòmasyon Dorcéna gen de moun sa yo vrè? E m t ap eseye fè ankèt pa m. W ap admèt avè m Louko, 4 mwa, e kòmsi se 4 jou, m pa t gen tan devan m pou m te fè yon ransèyman, e pou m te fè yon kont ransèyman fyab. Paske bagay sa ou bezwen tan, ou bezwen mwayen, ou bezwen kòb, ou bezwen tan, paske enfòmasyon enpeyant, paske moun k ap vin fè kont ransèyman pou ou a, e w ap chèche dè ekspè, nèg ki gen fòmasyon nan kesyon kont ransèyman, fò w gen mwayen pou w kenbe yo, fò w ba l tan tou pou travay. Men malerezman, m pa t gentan gen tan pou m te fè kont ransèyman, e pou m te abouti a ki sa k verite nan kesyon sa yo, ki verasite ki genyen nan yon akizasyon si grav konsa, men letan te jwe kont mwen. Men sa m ka di w ki vrè, sè ke Dorcéna te mete m okouran kòm minis de la jistis, la sekirite piblik alepòk, pou di m men ki moun k ap fè vagabonday nan peyi a, e l di si nou pran 11 moun sa yo, n ap gen lapè. Men si n pa rive abouti pran yo tou, e finalman nou fenk kare lan pwoblèm, jan w sot di la a, e kesyon ti sesi, ti sela ki gen zam nan men yo, paske malere sa yo kanmenm, yo pa janm pati, menm yon kat elektoral yo pa genyen. Paske pou w gen kat elektoral, fò w fè ekstrè dachiv, nèg sa yo pa ka soti. Donk gon moun ki pot zam nan ba yo, gon moun k achte l. E pi rèd, an nou ta di yo gen zam nan men yo pa yon bout fè, kote yo jwenn katouch? Lè yo gen katouch, yo mèt ap tire 24 sou 24, yo pa janm genyen rupture de bal. Donk sa vle di ke se pa yon bagay senp bagay la ye. Donk gen sous la depi anlè, ebyen lage yo su atè, si se malere sa sèlman w pran, e chak fwa gon chèf bandi k ale, ou wè menm kote a gen youn ki ranplase l. Donk sa vle di ke pwoblèm nan fò n pran l an amon, an aval. Donk m te dakò avè w lè w te kòmanse lan entwodiksyon lan emisyon an. Trè byen. Ok. Laverite Louko, sè ke m te okouran, M te pral travay sou li, men malerezman tan an te jwe kont mwen e m pa ta rive fè kont ransèyman pou m te wè sa bagay la ye, paske m pa t vle fè moun abi. Lè m jwenn yon enfòmasyon m pa ka kouri aji konsa an kalite de minis, fòk mwen ransèyman, fòk m fè ransèyman. E pa bliye menm kesyon inifòm lapolis, nèg gen fo inifòm lan tou. Ou sonje m te pale de sa Louko, lè m te minis. Men, e m t ap fè ransèyman sou sa, paske kote yo bay kout inifòm nan, moun ki ba achte yo an, m te jwenn ransèyman sou sa. Men kòm minis alepòk, m pa ta ka deside, tankou m ta di w, al arete moun konsa san m pa si ke enfòmasyon m te gen an vrè, se te bagay levanjil, eksetera. Donk m t ap pran tan, men kesyon inifòm nan, youn nan premye moun ki te pale de sa se mwen, paske m te gentan gen yon gadyen m ki di m, men kay kiyès kay inifòm nan kout, men konbyen li sa alepòk yo te bay kout 3000, men kounye a l gaye nèt. E pandan m ap pale avè w la, inifòm gaye nan peyi an nèt, e gen anpil moun, menm moun m ap di w, e m te gen enfòmasyon Dòsina te ban m k ap achte zam nan, moun sa fè kòmand plizyè inifòm ankò ki debake la, sa gen yon semèn. Sa gen yon semèn, sa gen yon semèn, menm moun sa wi. Kò spesyalite. Donk sa gen yon semèn, menm moun sa, li kòmande dè inifòm, donk sa gen yon semèn nan peyi a. Youn nan 11 moun ke Dòsina te ban m nan, gen youn ladan yo ke 1 gadyen ban mwen ke ki fè kòmand inifòm, ki debake, sa genyen anviwon 7 jou, e inifòm sa de tout inite espesyalize nan PNH la. Se yon gwo deklarasyon w fè maten ankò wi la, Mèt Lucmane Delille. Enben, monchè Louko, kite m di w. E ou konnen mwen menm, m gen de bon 1 gadyen, donk lè m gen de bagay, se pa rayi voye moute yo ye. Donk, se menm moun nan fanmi sa yo k ap fè dega nan peyi a. E malerezman, donk, lè Leta ajenou, yo estime l pi bon pou yo fè kòb yo. Donk, peyi an mèt kraze, e yo di tou, e peyi an mèt kraze depi yo regle afè lajan, sa pa di anyen. Malerezman. Mentnan, men e sa nou rele kontinite de Leta nan Leta menm? Èske w pa pataje enfòmasyon sa yo avèk moun ki vini aprè w lan? Bon, Louko a pa t mèt avè m, operasyon ap fèt, pa bliye ke se mwen ki te inisye bagay vilaj la, men pa gen pèsonn moun ki janm pale avè okenn otorite. Donk, mwen sou sa m fè, Louko. De tout fason, moun yo konnen m la, si yo bezwen de ransèyman, donk yo te ka pale avè m, pou m di men sa m genyen, men sa m konnen, men sa m jwenn. Yo menm yo ta eseye verifye l, pou yo wè ki verasite ki nan kesyon an, ki sa k vrè. Paske souvan ann Ayiti nou renmen voye moute, e men m pa di ke lè yon moun jwenn yon enfòmasyon pou kouri voye moute, fò w ka gade ki sa k ladan l. Donk, m pa gen moun ki pale avè mwen, donk, sou kesyon sa yo. Ou konprann? Donk, m rete, m ap gade, donk, m ap soufri sa lan nanm mwen, lan lespri mwen, malerezman. Donk, m pa t swete sosyete a rive la. E malerezman, se la l rive. Ayiti konstitye lawont e lan Amerik Latin nan la, kote nou pozisyone a, lan Karayib la. Donk, anyen pa ka fonksyone, peyi an pratikman fèmen. Donk, se gang, se vagabon, e se kriminèl k ap fè lalwa lan peyi an, e ki konprann yo ka fè sa yo vle avèk sosyete a. Men, m souvan m tande Louko ap di ke lapolis la pa ka travay. Louko, se pa vre. Mwen menm m kwè ke lapolis la se konfyans yo mete li mwayen pou yo ba li. Lè m te komisè gouvènman ni lè m te fè ti bout tan minis jistis la, nou fèmen anba a. E kidnapin pa t ka fèt, kamyon pa t ka detone, ak kiyès m te fè l? Se avèk lapolis. Se pa mwen ki te fè l poukò m. Kouman lapolis pa ka travay? Monchè, se pa vre, monchè. Donk gon volonte kèlkepa ki pa genyen. Ebyen. Donk gon volonte ki pa genyen kèlkepa. Depi lapolis la gen mwayen, l genyen, li gen konfyans, l ap travay. Men lè yon premye minis kanpe l di w, pa gen moun fè pa pale a bandi. Donk ki konfyans ou bay polisye a la kounye a? Donk polisye a vin konprann, si kounye a l antre nan dè operasyon, e gen de bagay ki rive, se li k ap peye po kase a. Malerezman. Donk sa vle di ke mòd de deklarasyon sa yo, yo pa ede, yo pa pwoteje Leta, pa pwoteje peyi a. Donk kounye a la, fò polisye a konnen, moun ki sou tèt li a pa gen anyen pou l wè avèk bandi, avèk gang, avèk vagabon. E se la pou polisye a ap travay, e kò e am. Men lè l konnen gen de bagay anba anba k ap regle, gen yon deklarasyon k ap fèt piblik, anba anba gen lòt bagay k ap regle. Donk, a se moman la, e se sa k eksplike ke fòs piblik la vin afebli. Se sa m konprann. Ebyen, mèsi anpil, Mèt Lucmane Delille. Mèsi anpil. E se ta mwen vin remèsye Louko. Mèsi, babay. Mèsi anpil. Bon, voilà. Encore de grandes révélations faites par Maître Lucmane Delille. Et cette fois-ci, donc, à l'émission Matin Débat. Alò, pa bliye ke nou di ke nou gen 2 pwen ke n ap trete ansanm. Efektivman, Mèt Lucmane Delille resevwa de CNDDR yon lis de 11 fanmi ki enplike nan kesyon vann zam, dwòg e ki nan kidnapin nan peyi a. Il vient de le dire. M ap repete pou nou. Antan ke ansyen ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Maître Lucmane Delille konfime ankò ce matin à l'émission Matin Débat ke li te resevwa yon list de CNDDR, yon list de 11 fanmi nan peyi a ki enplike nan trafik dam, dwòg e kidnapin. E Mèt Lucmane Delille ale pi lwen pou l di ke, il y a de cela 7 jou, youn nan 11 fanmi sa yo kòmande des uniformes de toutes les unités de la police nationale d'Haïti pou abiye bandi nan peyi a. Sou kesyon lis 11 fanmi yo, Mèt Lucmane Delille klè, se pa paske CNDDR ba l yon lis de 11 fanmi, pou li menm antanke ministre de la justice à l'époque, pou l pa t mennen ankèt pa l, donk fè envestigasyon sou 11 fanmi sa yo, kòm li pa t gen tan, li pa t gen anpil tan pou l te minis, paske pandan l t ap mennen envestigasyon sou 11 fanmi sa yo, epi yo te revoke l. Donk sa se deklarasyon Mèt Lucmane Delille nan emisyon Maten Deba, madanm, mesye. Donk kòm mwen di n sa se yon dosye nou menm n ap gade a la loup, paske peyi a jan l ye la a, Ayiti pa ka ret konsa, madanm, mesye. Donk si n konprann entèvansyon Mèt Lucmane Delille la tou, jodi a la, kiyès youn nan moun nan pati ki responsab tou sa nan peyi a? Li rele Joseph Jouthe. Paske, sur le plan psychologique, les fréquentes interventions de l'ancien Premier ministre Joseph Jouthe sou kesyon bandi yo nan peyi a, li vin rann bandi yo konfòtab e li vin mete tou nan yon ensekirite e enkonfòtabilite les policiers de la police nationale d'Haïti. Paske lè yon premye minis kanpe l di w ke pa gen moun ki ka kanpe, ki ka fè pa pale a bandi, enben moun ki se polisye a, polisye polisyè la, kisa w mande l la? Li pa kanpe l pa goumen a bandi pou ou? Si gran chèf la, si pi gwo chèf la ki ta dwe pran desizyon e li pa, li di sa, bon finalman kisa k pral fèt? Si pi gwo chèf la kanpe l di w ke pa gen moun ki ka anpeche l pale a bandi, E se li menm ki se prezidan CSPN. Se li menm an prensip avèk ministre de la justice et de l'intérieur epi le directeur général de la police planifye strateji ok pou fini a fenomèn banditism pratikman nan peyi a. Bon menm li menm li di w sa. Kisa polisye a li menm li pral fè la nan moman n ap pale la madam mesye? Donk madam mesye konprann. E yon minit wi pa antre la tout. Sa pou n konprann la se ke. E nan jout nou ye? E son la? Mwen pa nan jout. Ou nan son ye la? Non, non, non. Ou gen son, ou gen son, lage son mwen. Lage son mwen. Jodi a, Ann ale. nou an mezi Retire apèl la. pou n anonse popilasyon. Pral reponn a bezwen sa ki se youn nan misyon lapolis genyen ki se pwoteje e sèvi. La primature est abandonnée en bas. Joseph Jouthe ap desann anba. Kwabosal ap rele. Ke w vle l, ke w pa vle l. Tout bandi nan peyi a rele m, yo di m pou mwen vin desann. Mwen pale avèk tout. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale ak bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou, ke se lajounen, ke se lannwit. M ap mèt la. Èske sa se konpòteman yon moun ki responsab nan Leta? Li di w wi l pale ak bandi yo chak jou e pa gen moun ki ka anpeche l pale ak bandi yo e l pale avèk yo lè l vle, maten, midi, swa. Epi sa nou te vle k gen la jodi a madam mesye kòm rezilta? Sa nou te vle k gen la jodi a kòm rezilta nan peyi a? Sa nou te vle k gen la kòm rezilta nan peyi a madam mesye? Sa w te bezwen, sa w mande polisye a polisyè de la pnh, sa w mande pou y al fè la jodi a nan moman madam mesye? 11 fanmi sa yo ke Maître Lucmane Delille gen nan men l a pati de rapò ke CNDDR soumèt li yo. Poukisa se otomatikman li kòmanse ankèt sou 11 fanmi sa yo, yo revoke l la? Poukisa? Prepare n wi, madam, mesye. Prepare n. Nou pral pran ti jan toutalè. Prepare n. Douko, On segonn. E se nan menm dosye sa nou ye. Mezanmi, gen moun nan peyi a jiskaprezan. Gen moun nan lapolis la tou jiskaprezan. E gen moun, nou toujou ap pale de lapolis la kraze, lapolis la fini, gen la chaje ak polisye ki nan gang, ki nan sesi sela. Twòp politik k ap fèt ak polis la. Men nou pa, nou bliye gen polisye pandan n ap pale la a ki fèmen nan yon chanm k ap mouri ak grangou. Ala lele bagay, de ponyèt li boule. Tout moun sezi wi, tout moun sezi nan peyi a wi. Lè chwal la rele, yo pran moto l. Dezèdtan aprè, chwal la di yo bay moto a. Tout moun gen lanmò di Ti Jan kanpe nan kay la wi. Mezanmi Ti Jan. Yo konprann kòmsi lè chwal la te kanpe li t ap radote. E pa de mirak non. L ap radote, bay nouvèl, bagay sila, yo panse yo ka fè chwal la nenpòt bagay. E pa de mirak ou pa fè non. Ti Jan. Mwen pa fout nan kaka mwen menm. Non m konnen ou pa nan kaka. M konnen sa wi. Pa konsa monchè. Tande non, sa k ap pase la Ti Jan? M pa nan tripotay tande. Bon, ah tande, men e pa sa m avè w la wi, ou pa nan tripotay. L ap fè tripotay, li di l pa nan tripotay. W ap fè tripotay, ou pa nan tripotay. Kote gason Gaëtan? Epi konsa prè, l ap bwè kleren. Oh! Wi. Kote gason Gaëtan? Oh! Gen nouvèl? Gaëtan! Gen bagay pou li gason. Ou gen bagay pou li? Di l pou mwen. L evolye. E pa l ba w bakara, li ba w bakara maten an. Vole gason m ap vole, vole l ap vole. L ap vole, l ap vole. Vole l ap vole. L ap avanse. Maten an l ba w bakara, pa vre? Wi gason. Hein? Wi gason. L ap avanse. Ti fanm Princess, kòman w ye? Sa w wè pou li? Lwa genlè konn fanm. Oh, si l konn, Ti Jan di wi, si l konn fanm. E Ti Jan. M pral voye yon dyaspora nan mouda w tande. Pou ba ou, pou ba ou je kreve, pou ba ou je kreve. Paske ou bezwen je kreve. Ti Jan. Yon ti moun travay wi, wi. Yon ti moun travay wi. Mande kòmè Samantha. Mande kòmè Samantha. Yon ti moun travay wi. Mande kòmè Samantha. Ah wi, moun travay. Mande kòmè Samantha. Sa m fè pou li gason. Non, pa nonmen non moun. Pa nonmen non moun. Lè m ap boule, lè m ap boule pou m ap boule. Maji m ap boule maji. Wè la, Mande kòmè Dali. Wè la, wè la ou klè. Mande kòmè Dali. Ou pa bezwen pale paske. Mwen di lè w pa nonmen non moun. Gason. Atansyon wi chèf la. Gason Jameson pa bezwen panike. Paske nou jere bagay yo. Ou pa ou met nonmen Jameson tou? Eben wi gason. Louko, e pa w di lwa pa nonmen non moun. Oh. Bon m te kwè tout lwa depi w rive lakay yo se pou di w pou kiyès li travay, li fè piblisite pou tèt pa l. Gen kòmè, gon kòmè la nan New York la m ap travay pou li seryezman, kòmè Jidi, kòmè Jidi madan Patchouko. Meli Melo, m fè bagay pou yo epi y ap monte, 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 monte. Ti Jan, sa k gen nan peyi a la? N avanse, sa k gen nan peyi a? Gason Louko! Kòman Ti Jan fè pa vini paske si wout la bare. Ti Jan ka pase pa lanmè, li ka pase anlè. Men chwal la. Men tande gason, ou konnen nou fout nou pa janm pè a moun nou menm. Se fout van nou ye, nou fout vole vouuuu, y ap chèche nou, yo pa ka wè nou gason. Ou pa gen pwoblèm sa menm. Non gason, Jamè. Se toutan chwal la, tout chwal la toujou tout kote gason. Ou konnen chwal la pa nan kaka gason. M konnen, m konn sa papa. M konn sa. Men yo di chwal la pa gen bann. Kote w ye pou chwal la pa gen bann nan? A men gason, bagay konsa, w ap mete m nan zen mwen menm m pa konn anyen nan seri bagay sa non gason. Yo di chwal la pa gen bann. Men e blagè, e blagè di sa wi. A men gason, depi w wè gason an di bagay la, se yon verite li ye gason. Se yon verite. Gason sa, gason an pa janm bay manti non gason. Sa di m la? Bagay pou li di wi. Li te gen anpil fanatik nan mouda l wi. Anpil wi. Wi gason. Yo konn bay chwal la ti bagay ba li wi. E vre? Oh ben wi gason. Ok. Bon bagay. Ok, Ti Jan, sa k ap pase Matisan la? Kòman bagay la ye la? Enben gason! Se pa peyi a bloke? Enben se blan k pral vin jere bagay la gason. Kòman blan? Se fout blan wi gason! Oh! Oh Ti Jan, n ap pran blan kanmenm? Hein? E pa Ti Jan gen de kalite wonm? Hein? Wi, sa se bagay. Kite m dòmi. Kite m dòmi. Bon bagay wi. Bon bagay. Li bon pou kowona. Tann m yon minit Ti Jan. Kòman se blan k ap vin jere bagay la la? Sa k pase la a? Men konpè kominote entènasyonal. Oh, l ap rive. Kominote entènasyonal. Wè l ap monte. L ap monte, l ap monte wi. Kominote entènasyonal. L ap monte. Kominote entènasyonal. L ap monte. An Ti Jan. Pase pouvwa. Pouvwa, e pa l ap monte tou? E sa? Sa se gason premye minis. E premye minis kiyès sa? Gason Ti Claude. Claude Joseph l ap monte tou. Gason Claude ap monte. Men l pral kase wi. L pral kase. L pral kase paske e blan k pral bay yon premye minis. Ti Jan ap pran okipasyon? Blan ka pral bay yon premye minis gason. Blan ka pral mete yon premye minis. Blan pral mete yon lòt gason premye minis. Kiyès li pral mete la? L ap negosye, l ap negosye. Gen yon doktè ladann la wi. Ki doktè sa? Pa konnen non, gason. Mwen, se mwen, blouz blanch parèt, gason. Doktè, wi. Non, gen dwa doktè an lèt. Bon konplo la, gason. Li gen dwa doktè an lèt. Wi, pwobableman. Gason. Gade, gason. Gason, Claude ap fè yon ti kenbe toujou, wi. Wi, li, yo mete, yo mete. Gason, Claude ap mete ti jete fout di sa, gason. Wi, yo mete. Pa fout gen akò, gason. Wi, men èske l ka kontinye konsa san akò? Peyi a kanpe la, wi, ti Jan. Pral gon fo akò, yon ti kal akò. Yo di m gon nèg la ki prèske bon, wi. Yon ti akò kòkò. Yon ti akò. Yon akò minimal. Pral gon ti akò. Wè, yon akò minimal. Men se blan k ap vin mete moun nan, gason. E blan k ap mete li? Wi, gason. E opozisyon ki la a? Yo ta chita avèk OEA. Sa k pase? Sa k soti? Bouda Nini. Kòman bouda Nini yo? Menm jan, gason. Menm jan, gason. Si tout bagay OEA vin fè la, se bèl manje. Bouda Nini, manje, bèl manje. Bèl manje nan otèl la, wi. Wi, gason. Al pise, al pou. Al pise, bagay konsa. Al pise. Epi bèl manje. Wi, bèl manje. Kòmsi sa se, sa OEA te vin fè la, Gaspiye, gaspiye, je kreve. Li pa serye? Gaspiye, je kreve. Gaspiye lajan? Wi, gason. E kote akò ap soti la? Kòmsi nèg ki te sou tab yo pap la, nan akò a? E, gen nèg ki sou tab la, papa. Pral gon ti bagay, pral gon ti bagay. An tèt ansanm. Ki pa pale pou granmèsi, non? Pral gon ti bagay an tèt ansanm. Pral gon ti bagay an tèt ansanm. Men wi, wi. MTV. Epi an avan. MTV toujou. Men wi, wi, wi. Bonè, bonè, monchè. Wi, wi. Men wi. Wi, on ti bagay, w ale. Wi. Epi aksepte avèk blan, pou blan aksepte mete premye minis lan. Sa yo rele depa òdone a. Ok, gason. Depa òdone. Sa w di m la a? Wi. Depa òdone a, sa li ye? Wi, se bagay tchake tchake. Tchake tchake. Ti kal agoch, ti kal adwat. Tchake tchake. Manje zanfan. Manje zanfan. Depa òdone. Jiskaske nou rive. Nou rive. Nou rive. Depa òdone. Fevriye 2022. Bon, depa òdone. Ou wè lwen wi, Louko. Kijan? M ap deba w wi. Ou di m la. Dat m ap pale de bagay sa. Èske w sonje? Wi. Ou sonje lè nou pral fè deba? Premye vrè mo sa a fèk tonbe. Ou sonje? M al kwè nan mwen menm nan san kas. Bon bagay. Pa gen dezòd. Sa m te di w. E nou pran yon dat. Sa m te di w. Èske ti Jan pa fout di, pa fout gen pou moun Ou te pale. Nou pa fout di, pa fout gen. Ou te pale, ou te pale, ou te klè. Enben dosye Matisan, moun yo pa ka kenbe ankò la non, e ti Jan. Enben gason, y ap vini. Y ap vin ki bò? E gason premye minis pral vini avèk tout bagay. Ki premye minis sa? Premye minis blan gason. Sa k ap vini an? Wi gason. Pa ti Claude ki la a bay. Se blan, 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 blan. Blan, blan, blan. Blan, blan, blan. Blan, blan. Enben nou pèdi peyi a? Enben gason, ban m di w bagay. Gason Louko te di l wi gason. Se pa mwen ki te fout di l non gason. Wi, nou pèdi peyi a. Di blan, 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 blan ranmase afè l. Nou poko fin pèdi l nèt non gason. Blan pral pran yon ti bò, epi pou y al kite yon ti bò. Yon ti bò. Ok. Dosye kowona ti Jan, sa k ap pase la? E pa de moun k ap mouri non ti Jan. Enben gason, gon preparasyon y ap fè la pou yo fout gason, gason tèt zo, yon maladi kowona nan mouda l. Kiyès sa? Hein? An gon pyèj la k ap tann la pou Jovenel Moïse, pou yo ka ba li kowona. Eh, l ap tou mouri, paske w konnen li pa gen frap, li pa gen kò. Lè w tande yo di w konsa gen yon ti tripotay y ap bay. Wi, gason an ap mouri sou pouvwa. An? An lè yo di Jovenel Moïse ka mouri sou pouvwa. Se konsa wi gason. An se planifikasyon pou yo kapab fè l pran kowona. Yon ti konplo. Ou konnen l pa gen gason sou li. Wi, depi l pran kowona. Ale. Depi l atake. Klotop. Broup, ale. An depi l pran kowona l ale wi. Yo di menm a madanm ni l pa kole non. Sa di m la? Wi. Gason an chen pèt. Jojo Lexidor. Tèlman li pè wi. Li pè kowona wi. Li pa kole menm a Martine. Gason an tjou pèt konsa. Konsa li te. Tou piti wi. Oh wi. Jovenel Moïse. Gason sa. Tèlman pè kowona wi. Oh gason. M salye Jislène depi Rivyè Chavann k ap swiv, ki renmen Ti Jan anpil. Se Jislène ki di w sa? Menm lanmen l pa bay moun. An nèg yo ap prepare pou yo bay Jovenel Moïse Kowona. Kowona. Wi gason. Epi li konnen kò l pa bon, nenpòt ki kowona l pran la epi l ale kow! De pye. De pye. E li p ap pran 3 jou. Gason tèt zo pa gen, pa gen, pa gen Pa gen zo, pa gen vyann sou li, bay. Rapid la. Kowona pa manje. Sou pouvwa. Kowona manje vyann. Gade, gade, gason nan opozisyon. Se sa y ap tann wi. Hein? A gen nèg ki gen vyann sou yo la. Ou konnen yo pa ka mete do misye atè. Ou konnen yo pa ka mete do misye atè. E yo pa kapab non. Yo vin chèche Ti Jan pou Ti Jan fè bagay pou yo. Yo vin chèche pou M di m ba nou fout konplo. Non, nou pa nan konplo. Ou pa travay pou jij Dabrezil? Al dèyè, al dèyè, al dèyè malfektè. Malfektè. Ou pa malfektè ou menm? Ou pa mal. Non gason. Ou pa malfektè. Se fout ginen nou ye. Ginen w ye. Tande non, e pa m tande mèt Mecène Jean Louis pa nan anyen ankò Ti Jan. Ou pa ka voye pou li? Mwen te pale avè w deja, gason. Mèt mesye Jean-Louis yo mete sa akote. Epi aprè yo te vin fè makak la, gason. Epi lè te vin fè radòt la, bagay sa yo, gason, gason, gason zoukoutap, zoukoutap te vin fè lòbèy la. Depi lè sa, gason, m te di w ke gason pa anyen. Ou pa ka fè anyen pou li?